Bonjou, bonswa zanmi fanatik Enfo Nou, se yon bèl plezi, yon bèl okazyon ke pou Enfo Nou li menm li rantre lakay ou pou l pote ba ou yon bon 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 jan enfòmasyon. Nou deja di w bon wikend avèk chak grenn fanmi, zanmi fanatik Enfo Nou. Ou menm ki potko abone ansanm avèk chanèl Enfo Nou, pwofite fè sa, se yon bèl okazyon ke pou pwofite abone ansanm avèk chanèl Enfo Nou pou pa rate pyès notifikasyon Enfo Nou li menm li lage. Bon, avan ke nou antre nan manman koze a ke nou pral fè w tande ke potorik gason sa ki se bandi Kris la, ki fè yon gwo kokennchenn nan deklarasyon sou kesyon de kanaval ki gen pou fèt andedan peyi Dayiti. Ke anvan nou antre nan sa, gen yon kòlèg nou ki mande nou pou nou fè pase yon mesaj pou li kote ke li te arive pèdi tout pyès li an Repiblik Dominikèn, di kote de Dajabón, li pèdi yon paspò l ansanm avèk kat idantifikasyon nasyonal li, ak de nesans e matrikil fiskal. Non jenòm sa ki sou papye a e foto li ki sou dokiman sa yo, se Saint Louis Dunel. Nenpòt moun an Repiblik Dominikèn ki ta remake jan de pyès sa yo, pa bliye kontakte Enfo Nou, fè nou yon siy, e Enfo Nou li menm li kapab antre an kontak ansanm avèk moun sa pou li rekipere pyès li. E nenpòt moun ki jwenn li, bon m pa bezwen di ki kado ki rezève pou sila ki jwenn tout jan de pyès sa yo. Brèf, e sou kesyon de kanaval ki genyen pou fèt an Ayiti, medam e mesye, ke daprè sa ke m ap gade la mwen menm, to ensekirite a li ap vale tèren de jou an jou, moun ap mouri tribò e pabò, èske li nòmal, èske li posib pou kanaval fèt andedan peyi sa, medam e mesye? Paske ke ensekirite an, kidnapin ap fèt, moun ap tiye moun tout jan, e pou tande nèg yo ap pale de kanaval. Èske kòb kanaval sa pa ta kapab ede polisye yo, yo menm ba yo bon jan ekipman pou yo kapab etabli bon jan sekirite nan lapè pou popilasyon ayisyèn nan, medam e mesye? Ebyen ke nou pral kite w tande kòman ke Kris la li menm li pote yon mesaj pou la nasyon, pou nasyon ayisyèn nan, ke ou menm ki tande sa, depi se a tout kè l vrèman ke li di l, li se yon bòn ide e se yon bon bon deklarasyon ke li menm li fè, medam e mesye. An nou koute Kris la nan deklarasyon l, li enpòtan ke lè nou fin tande l, pou nou lèse yon kòmantè anba grenn videyo sa, pou nou di nou menm kisa nou panse. Si toutfwa ke ou prè pou kanaval, mete yes nan yon kòmantè. Si toutfwa ke ou pa prè pou kanaval fèt andedan peyi sa jan li ye a, nan eta li ye an, mete non. Ebyen, n ap tann ou, zanmi m fanatik Enfo Nou. Pa bliye pataje paj lan. Si toutfwa ke ou potko abone ankò, pwofite fè sa, ankouraje yon lòt moun e abone ansanm avèk chanèl Enfo Nou pou kapab jwenn bon jan enfòmasyon, medam e mesye. M salye tout moun, m ap di bonjou, bonswa a tout popilasyon ayisyèn nan. Espesyalman jodi a m vin pale a atis yo. M vin pale a djaz yo. M vin pale avèk DJ yo. M vin pale a bann a pye yo. Gon pil atis ki t al mawon Sendomeng. Paske peyi a gen pwoblèm ensekirite. La a m dakò avè nou. Nou pa t ka fè fas a ensekirite a. Nou t al Sendomeng, m dakò avè nou. Men kounye a m panse ensekirite a vin plis, vin ogmante plis. M pa kwè kounye a la pou yon atis pral vin di m li pral fè kanaval. M pa kwè kounye a la pou yon djaz pral di m li pral vin fè kanaval. M pa kwè kounye a bann a pye pral di m li pral soti nan kanaval. Mesye respekte pèp la mesye. Pèp la pa lan kanaval, nou pa vle kanaval. Pèp la bezwen sekirite paske nou lan yon peyi kote moun pa ka mache. Ensekirite, moun ap mouri tribò pa bò. Sivil ap mouri, polisye ap mouri. Y ap kidnape moun tribò pa bò. Mesye jodi a la, pèp la gen pwoblèm sekirite, li pa gen pwoblèm kanaval. Pè Mariel, kòm se ou k ap dirije, e ou ki sou pouvwa pou yon ti bout tan, n ap di w kòb sa ou t ap fè komite kanaval la, kòb sa w ta pral depanse nan kanaval la, achte ekipman pou bay lapolis la, pou l bay pèp la sekirite. Pèp la pa bezwen kanaval. Toutan m tande polis yo ap plenyen yo pa gen jile, yo pa gen ekipman pou yo travay, yo bezwen travay. Achte ekipman ak kòb kanaval la bay lapolis pou l bay pèp la sekirite. Pase pèp la pa gen pwoblèm kanaval. Nou gen pwoblèm ensekirite, nou gen pwoblèm grangou. Gen pwoblèm lamizè, nou gen pwoblèm edikasyon, nou gen pwoblèm lwazi, nou pa gen pwoblèm kanaval. M ap mande chak grenn atis, chak grenn djaz, chak grenn bann a pye, chak grenn DJ, reflechi byen. M panse kanaval nou t ap fè a pou pèp li ye. E pa pou pouvwa nou t ap fè kanaval, e pou pèp nou t ap fè kanaval la. Men si nou wè eta pèp sa a, lan mizè l ye, lan ensekirite l ye, lan soufrans li ye, m pa kwè e kanaval nou t ap fè mesye. Mesye ann konplete nan kòb sa n ap fè kanaval la, nan kòb sa nou pral depanse nan kanaval la, ann envesti l nan lapolis la. L ap bon. M swete nou pran nòt. Mèsi se te Krisla zanmi w ki toujou la pou l pote konsèy pou ou. M swete gouvènman.